pòt. Pòt ki mennen w nan chemen delivrans la se pòt etwat. E pòt laj la se pòt kote ou ka fè sa ke ou vle. Mes frères et sœurs, Jésus-Christ est proche. Aksepte Senyè, se la ke nou kapab jwenn chemen delivrans la. Ou menm frè e sè ki nan legliz, se pa mache gen twa kat fanm ki kapab fè nou ap mennen bon vi a vrèman. Pa gen anyen nan lavi. Yon moun ki vle fè bon chemen an, w ap chwazi Letènèl dèzame. Se la ke ou kapab jwenn bon repo a. Anpil bèl bagay. So, fò nou. Bonjour, demoiselle. Bonsoir, monsieur. Oh, ou trè bèl, wi. Merci. So, men ou kapab pli bèl, wi, si ke ou aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou. M ap gentan fè l. Oh, w ap gentan fè l? Wi. Nan levanjil la pa gen ma gentan non, ma sè. Ah, genlè pou mwen se serye, wi. Ou kwè nan sa w di a? Wi. So, m konnen ke nan mond la ou ka panse ke w ap pran plezi. Men plezi deyò a pa gen anyen ladan l non. Se anndan legliz la, se kwè nan Bondye, kwayans ou ki kapab sove w wi. Ou pa, m ase jèn mesye, m poko ka konvèti, fò m jwi lavi m avan. Ase jèn. Wi. Ma sè, ou genlè pa tande sa Sòm 34 vèsè 8 vle di. M pa konnen sa. L'ange de l'Éternel campe autour de celui qui craint et il l'arrache au danger. So, depi ke ou kwè nan Bondye, nan nenpòt danje ke ou ka ye, Bondye kapab rache w nan danje sa. Men si toutfwa ke ou pa fè lapè avèk Kris la, so, lavi w ka Paske Jezi pa lwen retounen. M ap gentan fè l. Sè m, aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou non. M ap gentan fè l. Orevwa. Pran levanjil ou a pou ou. Ebyen. Bye bye. Ok sè, men sèl sa m ka di w, malgre sa Bondye renmen w, m swete ke w pran levanjil la. Ou menm tou. Dakò. Sampler. Ou konnen mwen pa konn yon sèl nèg pitit. Ah, ah, on sèl mennaj ou di m la, on sèl mennaj la bon, paske lè w gon sèl mennaj, si w wè li pa ka fè anyen pou ou, ou kite l, w ap pran yon lòt. Men, se pa paske pou wè li pran de mennaj, li pa rezoud anyen, pitit. Se vre? Wi. Mwen m bezwen youn. Ou bezwen youn pou kisa? M bezwen youn pou ban m rad. Youn pou ki fè chak nèg m gen, se pou fè yon bagay. M pa bezwen yon sèl nèg pitit ki pa ka voye m anyen, peye lajan lekòl pou mwen. M bezwen tout sa yo nèg pitit. Non, nèg la pa anyen pitit. Wè mwen kote m ye la, m gon sèl mennaj. M pa bezwen plizyè mennaj. De mennaj pa anyen. Ou menm ak vye nèg, toujou yon sèl vye nèg pitit. Ou rete la, ou pa ka gen plizyè? Non pitit, m pa ka gen plizyè paske ou konnen gen plizyè mennaj la pa itil anyen. Paske jèn gason kounye a yo p ap fè anyen pou jèn fi. Bon, sitou si yo wè granmoun nan gon ti mwayen, yo jis ap ba w bo epi pou yo manje tout sa w genyen lè yo rive nan baz lanmen nou. M wè plizyè mennaj la, li pa anyen. Mwen ki nonm yo pa konsa pitit. Mwen m pa ka gen yon sèl pitit. Jan w wè m ye a konsa pou m rete. Atche! Mwen m pa ka gen plizyè papa. Ou tout jounen yon sèl nèg, yon sèl nèg, yon sèl nèg. Ou konnen pitit. Men m tande tou jèn fi yo konnen. Èske se konsa w ye lè w gen plizyè mennaj la? Jèn fi yo, se pou yo gen nèg sa, nèg pou peye kay, nèg pou peye, pou ki ale nan studio, nèg pou sesi, nèg pou lekòl. Wi pitit konsa l ye e ou tout jounen, on sèl nèg, li p ap regle anyen pou ou, ou rete la ansanm ak li, menm anyen li pa ka ba w, menm 5 goud ki pi piti li pa ka ba w. Ou konnen pitit, I ban m. Men se kè m ki pa pèmèt pou m gen plizyè mennaj. Kisa i ba w? I ba w lanmou? An panse i pa ba w anyen. Oh, si i ban m lanmou. Dayè nou de timoun. Nou gen granmoun, granmoun an nou ap fè tout bagay pou nou. E mwen m pa gen granmoun pitit. Roi d'amour, bonte li pap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen pap janm manke anyen. An nou rele byen lwen, byen lwen mwen te pèdi, Jezi t al chèche. Se sou zepòl li te pote m, byen kontan ak li m tounen. Bèje mwen se yon wa damou, bonte li pap janm fini. Si se li menm, oh. Bonjou bèl medam yo. Nou konnen kòm bòs la sòti, ou konprann? Sa vle di li te kite ti bòs yo pou n jere. Mwen, nou twa pa ka sòti, sa vle di nou de a, m pa konn si se mwen ak nan nou ki pral sòti. Nou de a ka sòti, ou konprann? Bon, ou konnen bòs la te fache deja men yè paske nou sòti nou pa rantre ak anyen papa. Sa vle di jodi a pa gen krèk non. Jodi a pa gen cho. Sa nou jwenn, sa nou jwenn nan. Mesye, n ap sòti se vre. N ap sòti se vre. Chak nèg ap pran yon branch. Non, se sa li ye, operasyon an konsa l ap dewoule. Èske nou aksepte je nou kòm sèvitè pèsonèl? Non. Sa k fè nou poko fè sa? Paske je nou bèl la, se nan letènite l ap bèl. Nou bèl la, se nan letènite la, so l ap vin pi bèl, wi. Poukisa nou poko aksepte Jezi? Poko prè. Èske nou konnen kilè Jezi ap tounen? Lèfini, pa gen tan nan levanjil la. So, jan nou bèl la, mèdam, m konnen nou kapab pran plezi lachè a, se sa k plezi pou nou. Men se nan Jezi, wi, timoun nan vin bon chemen delivrans la, se la ke l ap jwenn bon repo a. Kisa mesye sa vle di nou la? Bon nou di w nou poko aksepte Jezi. Antouka nou poko fin pran plezi deyò a. Depi nou wè abiman nou, wè abiman nou sanble ak de timoun legliz. Bondye pa gade moun sou aparans, nenpòt jan nou ye l ap pran nou, men s on sèl bagay, li pral mande pou nou kapab chanje de konpòtman. Mesye sa kap fèt la? Oh gran bòs la, anfòm gran bòs la. Ah mesye sa nou bay la, sa m tande la yè, an nou pa fè anyen menm, kisa nap bay nan baz la mesye? Bon bòs la ou konnen bòs la, jodi a jan bagay yo ye a menn, jodi a ap gen bras menm jodi a paske yè li san mank. San mank, san mank. Men mesye, mesye chak jou son jou li ye, nou pa ka ap fè travay sa mesye. Non bòs la ou konnen e pa tout nan lari a ka bay menn. Ah ti blan monchè. Chanje dabitid. Chanje fason nou konn abiye. So men Bondye, men nou te mèt jan nou ye a, nou te kapab ale legliz. Yon sèl bagay nou te kapab chanje konpòtman senpleman. So Bondye renmen nou wi medam. Ah mèsi. Ok mesye. Nou pa ka tande sa yap di a. E chita ake bagay levanjil la la tande. Ebyen medam, malgre sa Bondye renmen nou tande. Bye bye. bye. M swete nou pran levanjil la. Bye bye. Monchè, ou konnen, ou konnen m kwè nan ou lè w nan lari a. Ou menm ti bab, ou konnen se ou k jere tout bagay la. Epi w ap fè m bagay sa mesye. Mesye nou pinga nou fè m fache non. Mesye pa fè m fache non. Jodi a tout bagay ap konkli. Mesye, mesye wè jodi a, wè jodi a m pa gen ni manman ni papa ni pitit nan lari a. Wè e pou sa m pral voye nou jodi a talè bòs. E pou sa m pral voye nou jodi a. A vle di wè la, nenpòt jan li ye a. Pa kenn nèg pa vini, wè depi yon nèg vini a de men l pa antre nan baz la. Sa nou jwenn bòs la n ap vin avè l. Sa nou jwenn. Ebyen oke, m konte sou nou mesye. Depi yon nèg rantre a de men vid, m ap fè tèt ou. Se sa m vle, se sa m vle. Se sa m vle e objektif sa m vle mete nan tèt chak grenn nèg ki la. Grenn tout nèg nan lari mesye fon jan, fon jan. Fon jan jere tout bagay mesye. Ebyen map tounen. Map tounen pita. Respè. Lari a pou nou mesye. Chak nèg ap pran yon branch. Eh mesye, mwen m dèyè. Lage m. Yes sir, yeah, yeah. mesye. Demwazèl la fre, telefòn, bous. Epi ti blòdè pa ka brase. Demwazèl, fè telefòn nan monte tè rapid. Fè telefòn monte tè. Rapid. Telefòn. Bon, mesye, gade. Kaka. Wè kiyès k ap pale avè w la? Kiyès ki entèdi ou menm? Ou pa tande pale de ti blan? Non, m pa tande. Kote moun k ap pase la, m ta toujou ap pran vre m nan lari la. M ta pote ba yo patwon, ba yo patwon vre kout kenm. Shit man. Sampler Beats. Rapid, rapid, retire sa. Isi la, isi la, w ap retire. Ap vin fè bagay la, ti blòdè bezwen vire fre. Ap kase l wi. Ap fè makak. Blòdè bezwen vire fre. Ou pa gen kòb? Non mesye. Jete w, jete w, jete w rapid. E ou rele chèf m ap friz ou. Medam, m ap rele nou, n a di sa k pase. Kou n ap prale la. E chòk ou te voye nou pou nou? M te voye nou. N ap pale rèd la, m pral fè nou fouye tèt nou grenn pa grenn la. Ou te ban nou sere pou ou? Wi, kòmanse, kòmanse. Kèt mesye, jan lari a ye la, bon sa voye nou deyò. Anyen nèg yo pa vin ak anyen. Epi sa m pral fè? Swa pipirit pase, jan l tonbe la, manman m pase. M pa ka ale blanch. Sa madanm nan. Rapid! Rapid! Rapid, ban m pran pou nou. Rapid! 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 Sa k nan pye nou an, oh! Ou poko fini n ap fè radòt la. Rapid! Rapid, depoze, depoze. Rapid! Rapid. Apre sa, fè m bare nou la. Pa rele bare nou, si nou rele bare m ap fizye nou. Rapid. Oh, sa yo ka bon pou madanm mwen, patwon pa konnen sa yo menm ditou. Oh, oh. Hey, m sove. Hey, hey. Bèl manman. Bèl manman. Kaka mesye. Bèl manman, kanpe, kanpe. Kanpe, kanpe. Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe a. Jeneral kanpe w ap fè kaka. Pou ki jeneral sa? Jeneral kanpe w ap fè kaka. Sa jeneral la ye? Kanpe. Kanpe. Ban m ti bagay. Pou kisa w te ban m yon bagay pou? Ti babrelo ap fè kaka sou ti tèt. Kanpe. Gade, pran, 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 pran. Ale, kanpe. Kanpe, kanpe. Ban m, ban m. Ban m bijou, bagay. Tout ti bagay nèt. Ti bagay. E nou konsa, nou konsa k ap fout nèg lan pwoblèm nan peyi a. Bon mwen. Kouri! Ale! Ale! Frekan. Lakay w ap byen pase la. Si ou gen kontwòl game lan kounya papa. Dwa moute medam yo papa. Sa ou fè? De bay mouchwa k ap jere. Bay mouchwa. Yo, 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 yo. An pasan, fò fon ti grenn pwen tou frè. Paske gon ti pòdi la, m konnen m pral ladan. Fò jere m. Epi fò kanpe yan li frè. Fò bay mouchwa sa fò m kanpe l la. Bon, mesye kanpe bèl. Bon, gon bèy w ap sèvi avè l ou pa vle moun konnen men. Ah! Si t alèz m twò alèz ap ki fè bèy mouchwa. Ou wè, m. Alèz m alèz ak ou twò la. Se mwen k wè sa m ta fè w la wi menn. Konn sa w ap vin fè, pa konn sa w ap vin pran non baz. Sa vle di ou gen gason. M konnen. M ta renmen w moutre m yon ti bagay frè. Bon ti prèv. Bon ti prèv. Bon ti prèv. Pa janm p ap bat kò. Bat kò, ti bat kò, m p ap okipe w menn. M danje. M p ap fè w sezi. Sampler. Beats. Mwen. Woy, woy. Woy. Ou rekonèt demwazèl sa menn? Ki kenbe w konsa menn? Poze w, poze w. M p ap pale avè w. Moun nèg ak ou m ap pale. M ap rele w depi lòt jou m pa jwenn ou. Ou pa pran apèl la. Kilè w pa kiyès ou kenbe la? Vòlè w pran telefòn nan. Ou pa konn kòman. Di nèg w la poze se pa ki m ap pale. Tann, m ap. Ou pa fè m sa m ap pale ak ou m bezwen. Ok, ok, pale. Yo, ann ale non menn. Nèg poze w, e pa ou m ap pale, poze w, m bezwen. M ap rele w depi lòt jou m pa jwenn ou. Vòlè w pran telefòn nan. Vòlè pran telefòn nan. Ou pa konn sa ki sa pou mwen. Non, m pa konnen. Si w pa di kòmè fè konnen. Poze w m bezwen pitit. Men pale, pale, pale m ale. M pa règ anm.